Bondye beni nou moun mwen yo, kòman nou ye? Frè m avèk sè mwen yo, mwen salye nou trè fò nan minit sa, nan lè sa. Nou oblije fè ti videyo sa pou ou, pou nou anonse ou. E aswè a nou pap ka ansanm avè w pou emisyon Fè sèvis pou Bondye. Akoz de yon ti pwoblèm teknik nou genyen nan stidyo a. Men n ap aranje sa pandan semèn nan. E samdi si Dye ve, n ap gen emisyon sa ankò. E pa fatige nou, frè Bertrand toujou la. Nou oblije kounye a, si nou pa fè emisyon, nou oblije fè yon ti pale pou nou di w men ki rezon ki fè nou pa fè emisyon aswè a. Men nou pap la aswè a ansanm avè w. E pa bliye nou ta pral wè menm sijè a ankò, nou ta pral wè dezyèm pati. E Bondye fè wè pouvwa li. E nou ta pral wè dezyèm pati a. E nou pa ka gen chans pou nou la aswè a akoz sa ki pa nan estidyo a li vrèman enpòtan, nou pa ka fè emisyon an san li menm. Men nou wè li enpòtan pou nou anonse sa paske gen moun depi wè l fè 8 è a, 8 è edmi an, li deja moute sou Facebook pou l ap gade èske frè Bertrand Hensot la oubyen emisyon Fè Sèvis pou Bondye. Pa bliye nou toujou di w emisyon sa gen 2 karaktè, yon karaktè de adorasyon e nou gen yon karaktè, nou gen 2, non, nou gen 2 pati, 2 pati nan emisyon sa ki se premye pati a se adorasyon e dezyèm pati a nou antre nan la pawòl de Dye, men karaktè a se preche la bòn nouvèl, moun ki pako konnen Jezi Kris yo, paske nan dezyèm pati a nou ta pral wè sa wi, e pou nou kapab konnen Bondye, men se atravè de pawòl Bondye pou nou konprann Bondye. Nan dezyèm pati a, e nou ta pral wè l la aswè a ansanm, paske m mèt di w, se nan preparasyon m te ye la, paske nou ta pral wè dezyèm pati a ki se revelasyon Bondye nan pawòl li. Nou ta pral wè revelasyon Bondye nan pawòl li. E nan pati sa nou ta pral wè pou yon moun kapab konnen Bondye, fòk li dakò pou l rete nan Labib. Ou tande? Pou yon moun kapab konnen Bondye, pou yon moun kapab rekonèt Bondye, fòk li dakò rete nan lapawòl de Dye. Pa gen pèsòn moun k ap konnen Bondye toutan l pa rete nan pawòl Bondye. Paske li di sa nan pawòl Bondye, ou wè lè w ap priye, se mande w ap mande Bondye yon bagay. Men lejou ou ouvè Bib ou w ap li, e kòmsi se Bondye k ap pale ansanm avè w menm. L ap di, men sa m vle frè Bètran, men sa m vle entèl. E sa fè li enpòtan, frè m avèk sè mwen yo, pou nou rete nan lapawòl, pou nou kapab konnen Bondye. Ou wè lè yon moun fè yon bagay ki mal dèfwa, dèfwa se paske l pa konnen men sa ki, men kisa, men kisa, men kisa Bondye vle wi, men vrè mo a wi. Lè w konnen kisa Bondye vle, w ap viv nan volonte Bondye, w ap viv fidèl. Paske, ou wè lè w konnen lapawòl de Dye, gen anpil bagay ki p ap rive w. Lè w konnen lapawòl de Dye, ke w kanpe devan pou, ke w kanpe devan sa k ap fè w mal la, ou oblije lage l nan men Bondye. E sa fè li enpòtan, pa gen lòt fason pou pase pou konnen Bondye. Se pawòl Bondye ki pou ki fè w konnen Bondye. Nou ta pral wè 5 bagay ki vrèman enpòtan pou kapab konnen Bondye. Nou ta pral wè 5 bagay ki vrèman enpòtan pou kapab konnen Bondye. Pa gon moun k ap konnen Bondye toutan l pa dakò pou l rete fidèl. Gen moun ki ka konnen, ki ka konprann pou l konnen Bondye a se yon bagay ki fasil. Li pa osi fasil, frè m avèk sè mwen yo. Èlmi an pa dakò gen konesans de la pawòl de Dye. Gen konesans de la pawòl Bondye e konnen Bondye menm, kisa Bondye vle. Se menm jan w ale lekòl, yo ba w prensip lekòl la, yo di w men sa, men règ lekòl la, men kòman lekòl la fonksyone. Nenpòt lè w tonbe anba prensip sa a, se nan direksyon yo pral ansanm avè w, se tape y ap tape w, y ap tape w. Si e mete y ap mete w deyò lekòl la, y ap mete w deyò. Enben, se menm jan nan Bondye. Gen anpil moun wè Bondye pa met, Bondye pa mete moun deyò. Bondye moun pa mete men, m ap di nou sa, gen de vire do Bondye vire do ba ou. Pito l te di w soti wi. Tande wi. Gen yon jan Bondye vire do ba ou pito l te di w soti. Non pa m se Frè Bertrand Enso, lòm emisyon Fè sèvis pou Bondye. Nou sèlman t pase la jodi a pou nou te anonse w nou p ap ka ansanm avè w aswè a, men semèn k ap vini oubyen wikenn k ap vini, nan wikenn k ap vini, samdi si Dye ve, n ap la ansanm avè w pou nou kapab pote sijè sa pou nou ka pale plis de la parole de Dieu. M renmen nou, rete nan Bondye, toujou rete nan Bib nou, toujou rete sou jenou nou, se la nou kapab jwenn viktwa. Menm si mond lan boulvèse, pa janm bay vag. Menm si moun ap fè tenten nan levanjil, men ou menm, ou konnen relasyon ansanm avèk Bondye, toujou rete konekte ansanm avèk Bondye. Mèsi anpil. Tchaw tchaw, rete nan Bondye.